Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Eben, byenvini yon lòt fwa ankò sou chèn ke w renmen anpil lan. E se yon imans e reyèl plezi pou nou kapab rejwenn ou sou platfòm nan. Dominicano está cobrando, migración está cobrando desde el mes de la pandemia 4.000 pesos y 5.000 pesos a cada uno de los haitianos para ponerle el sello. Si Covida Faniel, un point toujours ant sante mantal, seksyèl e enfòmasyon. E nou pran yon ti tan pou nou kapab remèsye ou pou asistans ou. San ou menm, ben, nou pa t ap ka sa n ye jodi an. Se sa k fè ou gen grann enpòtans pou nou. Kontinye pataje videyo yo, fè yo mache pou plis moun ka genyen aksè a enfòmasyon an. I gen yon bagay mwen wè k ap pase, mwen pa ka rete san m pa di anyen. Dayè, si nou se pòtpawòl. Èske Ayisyen wè e yo konprann kisa k ap pase la? Èske gouvèneman ayisyen an tou, e li konprann, li wè sa k ap pase la? Paske depi nan mwa novanm 2019, enben, pandemi an, li enstale li nan mond lan. Pou yon rezon oubyen yon lòt, nan mwa mas 2019, Repiblik Dominikèn te pran rezolisyon pou ke li kapab fèmen fwontyè li, e Ayiti fèmen fwontyè pa l tou, li vin soti kòm yon obligatwa. Poukisa m ap fè ti rale sa a? Se pou abi ke imigrasyon ap fè Ayisyen. Se pa lè yo pran yo san papye, men se lè yo rive nan pò pou yo kapab tcheke, pòs pou tcheke. E mwen pote yon ti videyo pou nou, mwen pote videyo pou nou, kote ke Ayisyen yo nan Dajabón, y ap pwoteste, enben, kont sa imigrasyon fè yo. Èske nou konnen kisa imigrasyon fè? Se pa Ayisyen yo ki te chwazi rete Sendomeng nan moman pandemi an. Se yo menm ki te fèmen fwontyè k pa t gen espas pou tcheke. E m rete kwè genyen anpil Ayisyen ki deside kite peyi an, e sisi yo pa gen tan tcheke paske pa te genyen biwo imigrasyon ki ouvri pou resevwa paspò yo e pou bay tchèk epi pou Ayisyen kapab peye 20 dola. Ki abi imigrasyon ap fè? Imigrasyon Sendomeng, Repiblik Dominikèn, li touche tout mwa pandemi an genyen, li touche tout sou sitwayen ayisyen yo ke pandemi an te jwenn lòt bò a. Depi kilè li kòmanse fè sa? Depi lò ke yo fin chita ansanm avèk Ayiti pou ke fwontyè a te kapab ouvè, enben imigrasyon genyen jan de konpòteman sa. Mezanmi, piske fwontyè a te fèmen, se pa Ayisyen k pa t deside tounen lakay li. Nou dakò. Kounya la, fwontyè a ouvè, Ayisyen yo deside pou y al lakay yo, imigrasyon touche yo tout mwa reta. Nòmalman, nou konnen, imigrasyon genyen yon lwa ki di depi w dire plis ke 30 jou lakay li, enben, l ap touche w 2500 pesos, sa n ta rele de penalite. E paske avèk viza touris ke w gen an, si w fè plis ke 30 mwa, enben 2500 pesos sa, yo ta vle fè kwè ke li aplikab pou tout nasyon. Bon. M ap tire atansyon nou, pi fò peyi nan Amerik Latin nan, pou m pa di dans le monde, lè yo ap vini Sendomeng, yo sèlman vini avèk paspò yo, epi avèk yon ti kat de touris ke yo ba yo. Sa vle di, Kestyon dire 30 jou a, enben, se pou moun ki gen viza. Moun ki gen viza plis, se Ayiti. Bon, m twouve li yon ti jan dwòl pou ke moun ap soti lòt kote antre avèk paspò yo senp, epi nou menm Ayisyen ki tou prè a, nou oblije gon viza. Kòm s on biznis k ap fèt, nou oblije kanmenm achte viza, paske Sendomeng li menm, li wè Ayiti, sitou gouvèneman ayisyen yo pa gen anyen y ap regle pou Ayisyen. M ap mande pou ke gouvèneman ayisyen an, plizoumwen fon ti chita pale ansanm avèk, paske se pou tèt sa w gen rapò diplomatik avèk Repiblik Dominikèn. Sa fò nou ka di yon bagay, rele Repiblik Dominikèn, koze avèk li, pa teni kont de son lwa ki la, imigrasyon mete, non! Paske lè yon gouvèneman, ekoute, anbasadè Smith Joseph, men travay ou, ou gen bagay nan men w. Lè ke w gen plis sitwayen k ap viv nan yon peyi, menm lè l te pran yon lwa kont yon seri de moun, depi w sispèk sitwayen pa w yo afekte pa rapò a lwa a, ou kapab rele peyi an, ou chita w pale ansanm avèk li pa rapò diplomatik yo, epi pou nou negosye chita, paske se sitwayen pa w yo ki sibi l plis. Mwen vle ke nou konprann sa ke m ap di la a. Kilè Sendomeng nan mwa jiyè k sot pase la yo, nou kwe kominikasyon avèk imigrasyon, nou ale tou. Yo di genyen yon demach ki ta pral fèt pèmètan ke imigrasyon konnen kisa l ap fè pou Ayisyen yo ki la depi nan mwa mas. Finalman, nou remake depi aprè pasaj chanselye a Claude Joseph an Repiblik Dominikèn, li te mete les points sur les i, enben, Sendomeng fache kon lyon, Sendomeng move kon kong, enben, yo kòmanse abize sitwayen ayisyen sa yo. Sa se yon abi, paske se kase Sendomeng ap kase men Ayisyen pou pran lajan an. Bon, e banm eseye kite nou avèk ti bout videyo sa a, e na va wè kòman, enben Ayisyen yo yo menm y ap temwanye de abi ke Repiblik Dominikèn ap fè yo nan moman yo deside tounen lakay yo. An nou swiv ansanm. Luego de varios meses de estar cerrada por la pandemia en cuanto al COVID-19, la Oficina de Migración en Dajabón abrió sus puertas este miércoles, donde se apostaron decenas de extranjeros a regularizar su estatus migratorio en el país. Nosotros no tenemos la culpa que la inmigración está cerrada, porque la epidemia no es nosotros que la declaró la epidemia. Porque si está cerrada la inmigración, debería, no tiene, los haitianos tienen que pagar el dinero. No, nosotros no tenemos la culpa. Le están cobrando todos los meses anteriores juntos. Eso mismo, eso ellos está haciendo, exactamente. Nosotros no tenemos la culpa porque teníamos el pasaporte ahí en la mano con visa y todo para pagar en la migración, pero la migración estaba cerrada. Y ahora que queremos entrar otra vez, y que hay que pagar la estadía de marzo hasta este mes. Pero eso es un abuso. Nosotros no tenemos la culpa. La pandemia era para todo el país, no para solamente, para todos los países, solamente para la República Dominicana. Y se le ha pagar. Nosotras somos negociantes, entonces desde el principio de la pandemia todo estaba cerrado. Y de aquí tenemos pasaporte con visa, entonces no, el consulado dominicano está cobrando migración, migración está cobrando desde el mes de la pandemia 4.000 pesos y 5.000 pesos a cada uno de los haitianos para ponerle el sello. De su lado, los extranjeros de nacionalidad haitiana se quejan de que la migración le está cobrando las estadías desde marzo hasta la fecha, pese a que esta institución está cerrada todos esos meses por causa de la pandemia. Luego de varios meses de estar cerrada por la pandemia en cuanto al COVID-19, la Oficina de Migración en Dajabón abrió sus puertas este miércoles, donde se apostaron decenas de extranjeros a regularizar su estatus migratorio en el país. Nosotros no tenemos la culpa que la inmigración está cerrada, porque la epidemia no es nosotros que la declaró la epidemia. Porque si está cerrada la inmigración, debería, no tiene, los haitianos tienen que pagar el dinero. No, nosotros no tenemos la culpa. Le están cobrando todos los meses anteriores juntos. Eso mismo, eso ellos está haciendo, exactamente. Nosotros no tenemos la culpa porque teníamos el pasaporte ahí en la mano con visa y todo para pagar en la migración, pero la migración estaba cerrada. Y ahora que queremos entrar otra vez, y que hay que pagar la estadía de marzo hasta este mes. Pero eso es un abuso. Nosotros no tenemos la culpa. La pandemia era para todo el país, no para solamente, para todos los países, solamente para la República Dominicana. Y se le ha pagar. Nosotras somos negociantes, entonces desde el principio de la pandemia todo estaba cerrado. Y de aquí tenemos pasaporte con visa, entonces no, el consulado dominicano está cobrando migración, migración está cobrando desde el mes de la pandemia 4.000 pesos y 5.000 pesos a cada uno de los haitianos para ponerle el sello. De su lado, los extranjeros de nacionalidad haitiana se quejan de que la migración le está cobrando las estadías desde marzo hasta la fecha, pese a que esta institución está cerrada todos esos meses por causa de la pandemia.